Ok, non pa m se Clarich. Ok, m gen 32 an. M ap viv Indiana. Li gen 32 an l ap viv Indiana. E ou pa gen timoun? M gen 5 timoun. Ou gen 5 timoun. E bon, e dezole, paske reyèlman m pa ka, si w gen 5 timoun, m pa ka di m ap avanse, ou konprann? Mwen, on moun ki gen 5 timoun, m pa ka met nan may mwen ke moun nan pou m ta di l pou l al gen plis timoun. 5 timoun, 5 timoun nan on fanm baz. Imajine w mwen m gon sèl epi pou m pran on fanm a 5 pitit. Non l pa bèl monchè. Kounye a. Non, non. M pa gen pwoblèm avè w. Li pa bèl. Ou di li gen dwa pa vle fè ankò, m di w mande l, pale avè l. E li k konnen. Ya, bon, bon. Menm si l ta vle fè ankò pou l ka gen yon relasyon, ou konprann? Ok, non pa m se.